Mesye, gad kòman yon nèg gonfle, men. Misye ban m anpil pwoblèm wi, lè misye te nan koulwa a pa t konn ban m pil pwoblèm sa non. Yo! Kontwole w non baz. Ou fè m pa ka dòmi, depi talè m kouche la m pa ka dòmi non mwen. Misye ap bay pwoblèm, pito misye ret nan koulwa, te bay nan koulwa pa m ta fon jan l mete l menm se kot Nadou a. Bezwen dòmi, depi ap leve bonè misye la pou fle. Cheri. Cheri. Fari. Oh oh, sa gen la misa? A pa menm yon ti dòmi m pa ka fè isi a tou. Kè m dòmi tande. Kòman dòmi an? Tankou mwen menm menm e nwit la. Depi m antre a m ap anmède w jiskaprezan ou pa janm ka oh oh. Tankou kisa m ye la mwen menm? Oh m fatige, m fatige wi. Ou pa janm pa fatige? Tout vire tounen fatige? Oh oh. Ebyen mwen menm sa m ye la mwen? Bay fatig sa vin pou mwen? Kabann nan ou bezwen m kite pou ou la? Ala mizè sa papa. Wap dòmi moun nan rete la lap anmède l ap anmède ou pa kapab ou pa kapab. Pou m pa anmède w kiyès m al anmède? M gon lòt moun? Èske m gon lòt moun? Silvouplè banm yon ti tèt pou m ka dòmi tande. Se. Cheri, m pa non. Ouff. Leve bò kabann nan. Se pou leve banm kabann nan. Kisa pou, kisa w vle m fè la? Pou m ap dòmi m pa ka dòmi anpè? Oh oh. Ebyen e pa pou mwen wi. M pa gen dwa sa? Ebyen ok. Monchè kouzen, mesye bagay sa kouzin mete devan m nan enpeche m dòmi non, djòlè kouzin mwen tap foure bagay la wi. An, jan w ap fè a la, sandal la enpeche w dòmi? Wi kouzen, bagay la santi wi kouzen. Bon, ou ki enpeche m dòmi, ou rete houn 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 houn, fò di e bèf wi men. Kouzen, fò w achte bagay la si ou gen maladi achte medikaman. Yo baz ou pral kouche nan koulwa ankò wi kote Nadou a papa. Kouzen achte bagay pou dlo, yo gen maras. Sandal la pa gen anyen baz. Li santi yon kout oh kouzin yo Yo bonm tèt mwen m bezwen dòmi tande baz. Men vire tèt ou lòt bò. Ah monchè kouzin pa ta Epi sispann a wonfle sa tande baz. Bon gade pi ba. Piga lè m leve demen maten m pa jwenn sandal la. Kouzin w ap jwenn li m ap ba ou. Cheri, m pa kapab non. Banm leve tande kòm m wè l deja jou. Banm leve. Kòman kote w pral la? M oblije leve bò kabann nan kisa pou m fè pou ou? Eskize m silvouplè. An ou leve? Pou m ap dòmi m pa ka dòmi anpè. Ou oblije leve pou sa? Wi. Enben ok. Pa gen pwoblèm. M oblije bò kabann nan paske e li w bezwen. Pa gen pwoblèm non. W a toujou fè l. Kòm se konsa, konsa pou sa ye. M ap jis sezi. Pou m ap dòmi pou w pa ka kite m dòmi. Kòman pou w ap dòmi pou w pa ka kite w dòmi an? Ou pa konn lè moun fatige? Ou pa janm pa fatige? E tout lasent jounen la, e mwen k ap fè travay anndan an. Ou pa janm pa fatige? Tout vire tounen w fatige? Si m fatige. Gon lwa k di konsa si w fatige ou oblije kouche pou yon moun ap enmède w pou l ap nwi w. O o. Ok. Dòmi poko menm pase nan zye m menm non. Alò konsa pou m ap pase mizè? Pase mizè nan kisa? Kòman moun pase mizè? Chak lè m bezwen alèz m pa ka alèz. Ou pa alèz la? Ou toujou gen pwoblèm. Ou toujou gen pwoblèm. Hein? Pou m kouche sou yon kabann ansanm avèk ou kounya pou m ap touche w pou w pa dakò? Kòman sa se fè? Ou dakò sa la? Enben ok. Timoun ou yo pa vle kite m dòmi. Ou menm tou ou pa vle kite m dòmi. E mwen ou pa vle alèz isi a? M pa vle w alèz. M pa vle w alèz. Mwen k pa vle alèz paske chak m bezwen alèz ou pa vle kite m alèz. Mesye! Tèt mesye! Kouzen met bagay la nan djòl mwen wi. Ah monchè, mwen ta santi m bay koulin nan m leve. Leve monchè. La pa bon monchè. Menm menm ou poko lè pou leve. Mami. Hey! Gad on tenten mesye. Sa te sa monchè gen nan kòm la mezanmi. Kòman sa? Bon, bon, ou leve ou menm li poko lè pou leve. Kilè li ye la ou menm ou poko lè pou leve? Bon m leve ou pa leve ou menm. Poukisa w kouri dèyè m pou m leve, leve, leve a? Bon, se kafe pou toutou, m leve la jounen kafe. Li lè pou leve, ou pral fè kafe pou matant la, tonton m. Lè yo leve l ap bezwen kafe, men kouche m ap dòmi deyò m bliye kafe, m bliye kafe tou. Pou leve m pral fè kafe. M pa konprann, m pa konprann, se ou k madanm nan? M ap dòmi ti nèg la sot kote l soti, l ap di pou m leve, pou m leve pou m al fè kafe. Se mwen ki te gen abitid fè kafe, tout tan m potko vini an. E pa madanm nan ki te konn fè kafe l, ou janm tande madanm nan di pou m al fè kafe? E pa tann pou m tann li, oh, gade yon mòd ti gason. Mezi wè madanm nan pou m pale madanm nan pou ou wi. Kòman sa? A tout mesye a. E fou, ou pale men an, ou di w leve pou fè kafe, m bay kafe. Sou mwen. M bay kafe pou m bwè. Oh, ou pa fin jwenn men la? Ou pa jwenn men la? Al fè kafe a tande pou ban m la pou m bwè men m bay kafe men nou la. M bezwen wè mesye a pou m pale w pou ou. M bezwen wè w pou m pale madanm nan paske ou vin antre sou mwen yon sèl kou. Ou pa menm rekonèt mwen premye fwa m vin nan yon kay. Kòman sa? M ap dòmi ou pa wè sa pou fè. Sa k gen deyò a la? Pou Nari ap dòmi, lè misye a m ap pale avè l anndan la m pa ka menm tande sa l ap di m menm tèlman nou pale. Madam, kouche m kouche la ti gason ban m yon sèl kout pye, li di pou m leve wi madam. Matant te leve di leve pou l al fè kafe matant. Epi ou pa konnen pou leve pou al fè kafe tou, lè sa. Men pou m leve pou m al fè. Epi tou ou menm pa ba w dwa tou pou ap bay moun kout pye non. Oh, m konn sèvi avè w konsa. Pou m leve li menm li poko leve nan lè sa pou m nan kabann toujou men m gentan leve. Ki koze sa? E lè misye k ba nou tout pouvwa sa isi a? Bon m leve li menm. Ou ti dòmi wi madam ki pati avèm wi. Ebyen ou tou pwofite leve non pou al fè kafe a. Wi madanm. Leve, leve, leve pou al fè kafe a wi. Leve, leve. Tout lasent jounen, tout nanwit m pa ka dòmi, ou bezwen kòmsi, sa m ye? Kisa w panse m ye isi a? Kisa m panse w ye? E ou pou m ta mande, kisa m ye? Kisa m ye? Se pa pou mwen w ye? Oh oh, men zen. Enben pou sa m te marye ansanm avèk ou? Sa vle di li mèt ou fatige, maryaj la mande tout sa? Kèlkeswa jan sa ye? Oh non. Enben ok, pa gen pwoblèm. M leve maten an la, timoun yo tèlman fè bri nan zòrèy mwen, m al fè yon ti repoze m ankò, defann m kouche kote w la la, ou anpeche m dòmi tou. M anpeche w dòmi. M ap toujou anpeche w dòmi. Chak jou se toujou konsa. Chak jou se toujou konsa. Chak fwa m bezwen alèz, chak fwa m bezwen alèz ou pa vle kite m alèz. Chak fwa m bezwen alèz ou pa vle kite m alèz. Antoulèka ban m sòti deyò a pou m al gade sa ti dam nan fè pou ou, m al pran kafe pou ou tande. Paske m wè se an palan anpil chak jou wap pale, pale, pale anpil pou granmesi. Chita la tout vire tounen gwo moun fout gwo anben gwo bagay pou granmesi w ye la gadon zen mesye. Ou pa bezwen banm manje ankò. Enben manje w pral fini wi. Manje w pral fini si w wè sa. Non ou pa bezwen gade m ankò si w konnen si w wè m gra m sesi. Pou ryen wi pou ryen wi. Antoulèka E mwen wi k fè w jan w ye a la. E mwen k mete w nan eta sa. Lè m marye avè w e tou tou zwizwit ou te ye wi. Ou pa bezwen banm manje ankò. Enben, ou gen yon lòt bagay? Ban m al fè kafe a pou ou tande, m pa ka pale anpil maten an. M pa ka leve maten an pou m ap pral nan pale anpil. Tout vire tounen se annik kouche la, plwaye kò m, plwaye kò m, tankou se kòmsi se yon ti bebe m ye. Epi ou fout kouche kote moun nan, chak ou touche l ou l fatige, l fatige, l fatige. Nan bagay fatige sa w ap wè. W ap gentan wè. Kouche kote m nan, w pa janm fè ni moute ni desann. Chak ou touche l, oh kite m anpè. Chak ou touche l, kite m anpè. Ou miyò wi. Moun nan fout byen gra bò kote w la, l pa ka fè w anyen menm. Gadon mizè. Tout vire tounen, tout vire tounen se kafe, kafe, kafe. Madanm sa pap fè anyen menm non. Fò m gade pou m wè si l pap vini wi. Hum tout vire tounen se yon kafe, se yon kafe pap fè anyen. Gade yon kout non. Hum franchman m sezi bagay sa. Hum. Apa m tande w ap plenyen matant mwen. Sa w di matant mwen la? Sa gen ou menm la? Kafe, w ap plenyen matant mwen, pa kafe yo ba w fè? Oh! Hum! M konn bout ou wi! M konn w al di m te di! M konn bout ou wi! Hum! M konn di sou ou deja? Wi! Ou konn di. Mèt pa fè anyen la w al di madanm nan men sa m fè, men sa m pa fè. Hum! M konn bout ou wi! Pa fout ou sove, men bon fout kafe, pa fout kafe ba w fè non! Kote w ye la? Pa fout timoun kò la ye? Pa fè kafe w ap pale tenten, pa timoun kò la ye? Hum, w al di madanm nan men sa m te di. Mete kafe pou m bwè la, e menm. W al di madanm nan men sa m te. Tankou menm demwazèl sa, ou poko fin fè kafe a toujou? Ou konnen mesye a pral travay fò l bwè kafe avan l pati. Enben madanm, mwen fini wi. Se pote m ta pral pote l ale devan an wi. Enben oke, m ap tann ou devan an avè kafe a. Enben dakò madanm. Dakò. E pa m tande w ap joure m? Non madanm, m di m pral pote kafe a ale, apre sa pou m ka vin lave veso yo. An, paske m tande m fin vire la, m wè m tande w ap joure. Non madanm. Enben oke, m ap tann ou devan. Wi. Fè rapid wi. M ap vini. Dakò. Monchè, m ta moute cheval la wi men. Oh, mwen, kò e konsa la frè m. Lè w wè tonton m sou li, se lè li pase, se galopa. Eh, misye te konn kouri vre wi. Lè w nan wout la avè lòt nèg yo, se li menm ki premye devan. Ou fè je gra tou wi. Wi, oh, m jere l pou tonton tou. Eh, ou pa ka moute l pi non. M moute l, m moute l, men m pa twò kouri anpil. Li pa lage m atè. Ban m di w, A mesye, ti nonm voye m gon machin. Bon, kote, kote w jwenn machin sa? Pou di pa, ey, pou di pa vòlè w vòlè, m te wè. Kote Nadio a? Li fin mete kafe a sou tab la, li pa pot pen an. Nadio? Mwen la wi madam, men m ap vini. Men pen an wi madanm. M panse w pa t ap vin avè l wi, m panse w pa t ap pote l vini wi. M t ap pote l wi. Mèsi anpil. Wi. Manman m ap dòmi, ki pil bri sa yo m tande maten an? Oh timoun sa yo fin pran kay la nan men nou isi a wi. Timoun sa. Mouche m ap dòmi gad lè li, pil bri pil. Oh m te tande yo nan kwizin nan wi. M te tande yo nan kwizin nan yo t ap fè bri a wi. Bon m rele yo. Yo, Lisa. M pa konprann ou. E ou Klèmisan kounye a? Kòman sa matant? Non. Fò m di w se ou Klèmisan. Imajine w menm mete manje pou pitit mwen pou Lèmisan. M wè w vin monte tab pou chita. M pa twò bagay la matant. M panse m te gen. Fon ti leve m mwen silvouplè. Sa se plas Lèmisan li ye. A men menm matant m pa vle. Sa pa bay pwoblèm la. M pa vle. M pa konprann ti moun. Syan. Leve sou chèz la vin, e pa timoun yo, sa yo misye soumoun konsa menm. Kòman sa kouzen? Leve papa, leve. Bagay ki la wi. Leve yo di leve wi, leve sou tab la. M pa nan kay la ditou, si m pa nan kay la ditou, si m foun deyò. Lè misye ou t bal tout dwa sa isi a. Fanm pa la pa mwen, li sitirè nou twòp isit la. Bon si te gen yon etranje la. Ah, ti nèg sa ap fè moun wont isi a vre wi. Hey. Lèmisan k bal tout dwa sa. Enben kot pa mwen menm. An mwen rele l wi. Lèmisan! Genlè l anndan, genlè poko menm leve menm. Lèmisan! E mwen m ap kòmanse manje. Manje non. Pa gen moun soti. Se pa, se pa. Kisa w genyen? M pa renmen tèl. Oh! Ou konnen kafe a prepare fò w vin bwè kafe a anvan w sòti. Ah kounya m leve la mwen m poko nan kafe la nou mèt fin bwè kafe nou an talè ma vin pran pam nan. Tèt chaje. Bon fanmi ap bwè pa ou ret an nou pa fè anyen ou pa menm. Ah m fatige m pa dòmi pandan nwit la m pa dòmi. Tèt chaje. Kòm fèm mal kòm kraze. Sal gen la lap travay. Bon vira yo kitel pa dòmi tou non frèm. Mwen menm! Se pou mwen, mwen tap dòmi. Ou konnen pa m kòmanse antre nan live fò w pa fatige m twòp twòp. Hey, bon nan ki. lojik w ap antre la menm? Non. Se pou mwen menm li t ap dòmi nèt ale. Antouka m ap fin bwè kafe pa m nan li menm. L a vini aprè. E Roche li menm, li dèyè? Kite pou li dèyè. Ah, kite Roche non. Li menm avèk ti dam nan y ale mele koz yo. El manke met sik nan kafe a tou. Nan sa vre goumen map goumen avèl isit. Menm tounen ankò. Bon matant, apa apa damzèl la pa banm kafe non men m pa gen kafe menm menm menm. Sa se bagay pou regle avèl, e pa mwen menm pou vin di bagay sa. M pat nan kwizin. Men timoun nan ka pa gen anyen pou m manje menm bon. Tout moun ap manje, apa l ap manje bon kafe la bon men. Ak misye, moun pa ka anpè, moun pa ka manje anpè. M pa ka alèz isi a menm non. Men men pou sa pa banm kafe sa la menm men m pa bezwen. Sa e pou papa m li ye bas. Men men to a kouche anndan men to a kouche anndan. A jwenn a. Sak to